vin pale de dekourajman. Alright? Anpil fwa, nou vin dekouraje nan fè rejim pou anpil rezon. Ou ka di ke, bon, jodi a lendi, m ap koumanse fè rejim mwen. M ap koumanse fè l. Ou koumanse fè l byen pwòp. Jodi a ou manje byen, demen ou manje byen, mèkredi ou leve ou byen manje, ou manje salad, ou manje legim, ou manje bokou pratyen, ou fè ti spò, ou dòmi byen, ou pa kite anyen estrese w. Jedi a rive, bon, ou pran yon move nouvèl. Oswa, gon moun ki ennève w, ok? Oswa, règ ou vini, bon, kounye a ou vle manje dènye bagay, ok? Sa nòmal, sa nòmal. Lè w ap fè yon rejim, rejim nan, wè, vi la, lavi sa, lavi rejim nan, lè w ap fè rejim, se yon stil de lavi li ye. Se pa, bon, m fè rejim nan, m fin pèdi pwa, bon, m fini, m pa bezwen fè anyen ankò. Non, se yon stil de lavi li ye, ok? An anglè, se lifestyle, se yon lifestyle li ye, ok? Menm jan w leve chak jou pou w fè twalèt ou, mete rad sou ou, mete makiyaj, fè cheve w, w al travay chak jou. Se yon stil de lavi li ye, pou w al fè lajan. Ebyen, lè w ap fè sa pou kò w, lè w ap byen manje, w ap manje byen, w ap dòmi byen, ou pa kite anyen estrese w, ou fè egzèsis pou kò w, pou kè w, pou sante w, pou w ka sexy, pou w ka anfòm, pou w ka viv lontan, pou w pa gen maladi, pou pa soufri avèk doulè, ok? Ou fè sa pou, se yon stil de lavi li ye. Konprann mwen? Men sa pa vle di ke ou p ap janm kontrarye, p ap gen anyen k ap dekouraje w. Lavi a pa konsa. Ap toujou gon bagay k ap dekouraje w, k ap vin deregle sistèm ou. Kounye a ou vin dekouraje paske ou fè rejim la byen pou 3 jou, men jedi a vini ou kraze, bagay yo kraze, ou pa manje byen, ou pa fè egzèsis, ok? Ou manje mal, ou manje pakèt sik, ou bwè 3 gode, 3 tas gode diven, ok? Sa pa mean anyen, li nòmal, li sipoze pase. Mwen, lè m ap fè rejim, medam, chak lendi mwen rekòmanse rejim nan. Paske gon bagay k ap toujou ap kontraye mwen, ok? Men m pa janm give up. Menm kote m wè jodi a, m pa manje byen, paske gon bagay ki vin kontraye m, oswa m just wè m grangou, m vle manje, m manje, m degaje m manje, men nan tèt mwen m gentan di demen maten, m ap retounen, m ap rekòmanse rejim nan, m ap kòmanse fè tout bagay byen ankò, ok, m p ap give up, m p ap kite bagay sa dekouraje m. So, m retounen. Bon, an demen, demen a rive, m fè menm bagay la, medam. M pa manje byen. M kraze rejim nan. Bon, samdi, dimanch, menm bagay la. Sa pa anmède m. Paske m konnen ke lendi, m ap rekòmanse. Chak jou m mete nan tèt mwen, m ap refè l, m ap refè l. Jiskaske mwen bouke rekòmanse ankò. Gon pati, gon pwen w ap bouke kòmanse, w ap bouke rekòmanse, kounye a ou vin rete, ou di bon, ou fè yon bon desizyon, ou di bon, m ap kontinye, m p ap give up, m ap fè l jiskaske m pèdi premye 10 liv la. Ok? Se konsa lavi a ye. Wè, mwen gen yon kalandriye la. Wè? Kounye a, bon, jodi a ki jou? Jodi a 25, pa vre? Bon, m di jodi a, si w di konsa jodi a m ap fè yon rejim. Bon, ou kòmanse jodi a. Ou fè l byen jodi a, mèkredi, madi ou fè l byen, mèkredi ou fè l byen, jedi ou kraze. Vandredi, bagay yo kraze. Bon, pa kite sa dekouraje w. Sa pa yon excuse. Gentan chwazi yon jou, yon lòt dat pou rekòmanse. Bon, ok? Bagay yo pa mache byen pou mwen jodi a. Bon, ou konnen? Samdi sa, m ap kòmanse byen ankò. Samdi rive ou fuck up ankò. Pa gen pwoblèm. Lendi, refè l ankò, rekòmanse. Rekòmanse jiskaske ou degaje w. Ou wè ke ou pa gen okenn pwoblèm, ou wè ke ou vin abitye avèk pwoblèm k ap pede dekouraje w, k ap pede kontraye w, ou vin fokis kounye a nan sa w ap fè a. Ok? Men pa give up. Satan bezwen w give up menm. Satan bezwen w give up. Ok, pou w ka retounen pou gwosè. Pa kite sa pase w. Anpil nan nou menm nou renmen excuse. Nou renmen chache yon bagay kanmenm pou ka retounen back nan manje mal. Pou ka retounen back paske ou fin, ou gen move abitid. Ou gen move abitid. So kounya pou chanje sistèm ou, pou chanje move abitid sa, li merite yon pakèt efò, yon pakèt disiplin. Ou konprann? So, li pap pase fasil pou ou. Men pa dekouraje. Pa give up. Kontinye goumen avèk rejim nan. Men, bon, chak lendi mwen kòmanse yon diet. Chak lendi, m te konn rekòmanse yon rejim. Chak dimanch, m al fè makèt pou m reachte menm bagay yo ankò. Chak dimanch, m al fè makèt, mwen achte tout bagay m bezwen pou rejim nan. Ok, paske m gaspiye yo. Gaspiye. Jiskaske mwen vin deside mete fèm sou mwen, m di bon, m pap rekòmanse ankò. Mwen bouke rekòmanse ankò. Paske mwen se gwo m ap vin pi gwo. So kounye a, m mete fèm sou mwen, mwen degaje m, jiskaske mwen pèdi yon 20 liv ou 25 liv. M pa di w non. Pwoblèm nan toujou vini. Ok, bagay toujou vin kontrarye mwen, dekontrarye. M pa kite sa anpeche m, ok? Mwen kontinye. Ebyen, se konsa pou wè. Se konsa pou panse lè w ap fè rejim nan, medam. Ap toujou gen ti pwoblèm, ap toujou gen bagay k ap dekouraje w. Men pa pran sa kòm yon excuse pou tou give up. Non. Mete nan tèt ou, ok, jodi a, ok, m pa fè l byen, m ap rekòmanse yon lòt jou. M p ap give up. M p ap give up. M ka fè l. Se konsa pou nou panse. Ok, lè w ap fè yon rejim, pa kite okenn pwoblèm vin dekouraje nou. Rejim nan se yon fòm, se yon stil de lavi li ye. Menm kote ou pèdi 20, 25 liv la, ou panse ke ou fini, ok? Ou p ap janm fini. Menm sa ou fè a pou pèdi pwa, pou retire grès sou ou, whatever, fò w kontinye fè l pou ka kenbe fòm nan, pou ka kenbe gwosè w ye a. Ok? Si w te peze 200, kounye a ou peze 185. Sa vle di ke pou kenbe 185 sa, medam, fò w kontinye fè rejim. Fò w kontinye manje nòmalman pou ka kenbe 185 lan. Oswa w ap retounen bak nan menm gwosè w te ye a. Oswa si w ap pede fè twòp rejim, ou pa manje, w ap manje ti ka pa ti ka, w ap vin pi piti. Men si w bezwen kenbe fòm ou, ou manje bon kou, ou manje nòmal, ou manje kalori pou ka kenbe, bon kou kalori pou ka kenbe gwosè a. Ok? So se sa m te vle di nou jodi a, medam, paske m konnen ke li pa di. M konnen ke li pa fasil. M konnen ke li di, li pa fasil. Espesyalman, lè w ap eseye pèdi pwa, w ap eseye fè rejim. Gen anpil bagay k ap dekouraje nou, pwoblèm, ok, fanmi nou, travay nou k ap estrese nou, biznis nou k ap estrese nou, pakèt bagay k ap fè nou chache soulajman, manje a k ap soulaje nou, tafya k ap soulaje nou, men li pa rezoud anyen. L ap fè w pi chagren. Alright? So, pa kite manje a kontwole w. Pa kite manje a vini yon fòm de soulajman pou ou. Non. Se pa manje k ap ede w retire pwoblèm nan. En en, ok? Premyèman, se priye, gen konfyans. Lè fini, chache bagay, lòt kalite bagay pou ede w avèk estrès. Se pa manje. Kisa k ap ede w avèk estrès? Pale avèk yon moun, chache yon moun, peye yon moun pou ka chita w pale de pwoblèm ou. Oswa rele yon bon zanmi, pale, al fè egzèsis, mache, kouri, m pa bezwen konnen, men se pa manje a, se pa diven. Ok, medam? Epi that's it, wi. Ciao! M ap kòmanse vandredi. Vandredi, m ap kòmanse rejim nan. M ap rekòmanse l ankò vandredi. M p ap give up. Sa.